Jean chapitre 15, vèsè 15. John 15, verse 15. Jezi di l konsa. Jesus says it this way. Jésus dit, je vous appelle plus, He says, je ne vous appelle plus serviteur, I no longer call you servants, parce que le serviteur ne sait pas ce que fait son maître. Because the servant does not know what his master is doing. Mais je vous appelle amis. But I call you friends. Parce que je vous ai fait connaître tout ce que j'ai appris de mon Père. For everything that I learned, I learned from my Father. Je ne vous appelle plus serviteur, I no longer call you servants, mais je vous appelle but I call you ami. Friends. Labib di, So the Bible says, lòske Jezi gen de moman entim when Jesus has intimate moments ke l ap pase, that he was going through, Labib di, il prie. The Bible says he prayed. Pierre, Jacques et Jean. Peter, James, and John. Epi l monte. And he went up. Epi l transfigire devan yo. And he transfigured before them. Epi l di, men kòman lavi m gen pou ye pli ta. He says, here's how my life will be Sa vle di, lè Jezi te kontan, That means when Jesus li te gon bòn nouvèl, and he had great news, li te gon moun pou l pataje glwa la. He had somebody to share his glory with. Lè Jezi te atriste, When Jesus was distressed, Labib di li monte sou montay la. The Bible says he went up the mountain Avèk Pyè, Jak e Jan. With Peter, James, and John. E se la l te pataje tristès li. That's where he shared his anguish. Lè Jezi twouve l nan yon moman ki fèb, When he felt weak, kote l vle lage sa, when he wanted to surrender it all, kote l vle di, kote l kòmanse ap di, Seigneur, s'il est possible que cette coupe s'éloigne de moi. Where he's saying, Father, if it be your will, may this cup be removed from me. Sa vle di Jezi vle fè bak devan lakwa. That Jesus wanted to back away from the cross. L al a montagne de Gethsemane. He went to the Mount of Gethsemane. Labib di l pran moun ki te avè l yo. The Bible says he took the people with him, Les disciples. The disciples. Epi l di, priye. And he said, pray. Et veillez avec moi. And watch with me. Jezi Jesus, te bezwen lòt moun he needed other people pou ede l priye. To help him pray. Èske n avè m? Are you with me? Jezi Jesus, te bezwen èd, he needed priyè help of prayer of others. Lè l fèb, When he was weak, li di, silvouplè, he said, please, priye avè m, pray with me, veye avè m. Watch with me. Jezi te bezwen èd lòt moun nan lapriyè. Jesus needed other people's help in prayer. Donk, So, kiyès mwen ye? Who am I? Si Jezi ki te Jezi, li bezwen lòt moun. If Jesus, who was Jesus, needed others, Si Jezi ki te Jezi, li pa t sifi ak tèt pa l. If Jesus, who is Jesus, was not self-sufficient, Kiyès mwen ye pou m di m ka fè levanjil pou kont mwen? Who am I to say I'll do this gospel way by myself? M pa bezwen pèsonn. I don't need anyone else. Depi m gen Jezi, tout bagay. As long as I have Jesus, everything is good. Jezi li menm li te bezwen lòt moun. Jesus himself needed other people. E Jezi kòmande nou. And Jesus commanded us. Ebyen, pou nou youn priye pou lòt. For we to M vle ba w twa benefis. I want to tell you three benefits Rapidman de l'amitié. Quickly about friendships. Nimewo 1. Number one. Poukisa m bezwen gen des amis spirituels? Why do I need to have spiritual friendships? Des amis de genoux. Spiritual friends. Nimewo 1. Number one. Paske It's because yon bon zanmi an Kris a good friend in Christ ka ba w yon avangou du ciel. Can give you a foretaste of heaven. Yon bon zanmi an Kris A good friend in Christ ka ba w yon avangou du ciel. Can give you a foretaste in heaven. Labib rakonte, Labib di nou dans le livre de Matthieu, The Bible talks about in the book of Matthew, lòske Jezi ta pral, oubyen Lik 22, Or lòske rather, Jezi ap kite latè, Luke 22, when Jesus would ascend Labib from di, the ayant earth, pris une coupe having taken the cup et rendu grâce, and given grace, il dit, he said, prenez cette coupe, take this cup distribuez-la and divide it entre vous. Amongst yourselves. Epi li di konsa, car je vous le dis, For I tell you, je ne boirai plus désormais du fruit de la vigne I will not drink of the fruit of the vine jusqu'à ce que le royaume de Dieu soit venu. Until the kingdom of God comes. Sa se Jezi k ap pale This avèk was disip. Jesus talking to his disciples. Epi li di konsa, And he said, ann nou bwè ansanm. Let us drink together. Ann nou manje ansanm. Let us eat together. Epi li di, m p ap bwè, m p ap manje avèk nou. He says, I will no longer eat with you and drink with you Jiskaske le royaume until the kingdom pral vini. of God comes. Dans le ciel. In heaven, Se sa k fè gon chan ki di, nous serons tous assis there's a song that says we will à la all be table seated du maître, at the table of the master, jouissant du bonheur rejoicing in happiness des amis de l'époux. Of friends on. Dezyèm rezon ki fè li bon pou nou genyen zanmi Second reason why it's espirityèl oubyen zanmi de jenou, it's important to have spiritual friends se pou nou kapab jwenn gerizon. is to find healing. Pou nanm nou. For our souls. E menm kò nou. And even our bodies. Gade kisa Labib di nan Jak chapit 5. Notice what the Bible says in James Le verset 5, 16. verse 16. Li di, confessez donc vos péchés les uns aux autres. Confess your trespasses to one another. Epi li di, priez And pray les uns pour les autres. For one another. Epi li di, afin So that que vous soyez guéris. You may be healed. E li di, la prière fervente a une grande efficacité. And the prayer of the righteous Men is gade greatly kòman vèsè a effective. kòmanse. Look at what the verse starts with. Confessez Confess vos péchés your trespasses les uns aux autres. To one another. Li kòmanse sa. Li It di, starts confessez that vos péchés way. les It uns aux says, autres. Confess your trespasses to one another. Epi li di, priye youn pou And lòt. it says, pray for one another. Geri. You be Paske lapriyè healed. gon gran. Li di Because konfesyon, confessing, priyè, praying, epi gerizon. And healing. Mentnan, So now, genyen sètèn relijyon there are certain religions kote yon moun vini, where somebody may come, l al konfese they go and confess devan yon lòt moun. Before someone else. L al konfese devan yon lòt prèt. They confess to another priest. Priye pou mwen, Pray etsetera, for paske m me, peche. etc., because I've sinned. Men le pwoblèm se ke moun w ap konfese ba But the li a, problem is the person you're confessing li menm to, avèk kiyès li konfese. Who does he confess to? Donk sa enpòtan. So this is important. Labib pa di al konfese devan yon pastè. The Bible says don't go and confess Oubyen to a devan yon prèt. pastor or before a priest. Labib di confessez vos péchés les uns The Bible says, aux autres. Confess your sins to one Se pa another. mwen menm k ap konfese ba ou, ou pa janm konfese ban I'm mwen. not confessing to you and Èske you la never menm, confess to me. Se pa mwen menm k ap konfese ba ou, m ap di w tout bagay mal mwen fè. I'm not confessing to you and telling you Men all ou my menm ou pa janm wrongs, di m anyen. and you never share back. Labib di se pa yon sèl direksyon l The ale. Bible says it's not just L a ale nan one-way de direksyon. conversation, it's both directions. Confessez les uns aux autres. Confess to one another. Sa vle di menm jan m ap konfese That ba ou, means just like I'm ou menm w ap confessing to konfese you, ban mwen. you confess back to Èske me. n avè m? Are you with me? Sa se le modèle biblique. That's the biblical model. Toulède konvèti. We're both saved. Nou toulède konn Kris. We're both knowing Nou Christ. toulède renmen Bondye. We both love God. Nou toulède ap fè efò nan levanjil. Both making efforts in the Epi gospel. gon kote, And there's a place nou bati ase de konfyans we build enough youn ak confidence lòt. one to another Pou m fè yon bagay mal, for me to have done something epi wrong m santi m alèz. and for me to feel comfortable Pou m enough di jodi a, to say, today, maten an, this morning, monchè, man, m pa t twò byen pale avèk madanm mwen. I didn't speak with my wife too well. 3 jou de sela, 3 days ago, ebyen, m al yon kote m pa t dwe ale. I went to a place I shouldn't have. Donk, ede m dan lapriyè So help me in prayer pou Bondye ka ede m nan so that sans sa. God could help me in that Èske n path. avè m? Are you with me? Mentnan, kapasite Now, the capacity, lè yon moun fè yon bagay mal, when someone does something wrong, kapasite the capacity pou pale avèk yon moun for you to speak to someone san l pa kondane w without them condemning you e san ke l pa al vann ou, and without them selling you out. Se yon bagay ki enpòtan. This is important. Èske n avè m? Are you with me? Kapasite. The capacity, Lè w fè yon bagay ki mal, when you've done something pou wrong, pale avèk yon for moun you to speak with someone san ke l pa kondane w without them condemning you e san ke l pa mete afè w deyò, and without exposing li you. enpòtan. That's important. Sa k fè sa? Why? Paske l pote yon bagay ki rele Because lagerizon. it brings something called healing. Yo rekonèt sa yo rele maladi psikosomatik. They recognize the psychosomatic Se yon diseases. konsèp li an syans. It's a scientific Yo rekonèt concept. gen maladi yon moun gen, se pa nan fizik li sòti. They recognize that some diseases, Se nan they're not nanm. physically, they're in the soul. Se yon seri de bagay ki nan nanm li, These are series k ap of things in the manje soul. l anndan. They're tearing the Li person pa up janm gen inside. mwayen pou l sòti. They never have a way to come out. Epi l ba l tout kalite de maladi. And they produce all sorts of Se sa k fè sicknesses. vèsè a di, That's why e bagay sa yo ki nan nanm, kòman yo sòti? The things in the soul, how do they come out? Lè w jwenn yon moun ke w fè konfyans pou pale. Is when you have somebody you could trust to Se talk konsa yo to. sòti. That's how. Sèl sa moun nan te bezwen, All that the person needed se yon zòrèy ki pou was tande. just a listening ear. Men piske l pa gen moun nan, But since they don't have that, glwa a Dye pou yon lin tankou Shekina. Praise God for a call line as Bay Bondye Shekinah yon bèl Call Center. aplodisman pou tout. Applaud the Lord. Tout gèrye de priyè k ap travay nan call center. All the prayer warriors working on the Tout Shekinah gèrye Call de Center. priyè All the prayer k ap warriors travay nan call center. who are working in call center. Twazyèm rezon ki fè w bezwen genyen The third reason why you need des amis de genoux. to have prayer partners, Zanmi jenou. spiritual friends. Twazyèm rezon, Third reason se pou evite gwo katastwòf nan lavi. is to avoid great catastrophe in your life. Pou evite gwo katastwòf. To avoid great Nan catastrophes. Ebre chapit 3, In Hebrews 3, le verset 13, verse 13, la Bible dit, exhortez-vous les uns les autres. The Bible says, exhort one another. Èske w remake, li reparèt ankò, les uns les One autres. Se nou to another. youn ki egzòte lòt. One exhorts the Exhortez-vous other. les uns les autres. Exhort one another. Ki lè pou n fè l? When should we do it? Chak jou. Daily. Aussi longtemps qu'on peut dire aujourd'hui. While it is still called today. A, li di, afin qu'aucun de vous ne s'endurcisse. Lest any of you be hardened. Par la séduction du péché. Through the deceitfulness of sin. Labib di, egzòte nou les uns les autres. The Bible says, exhort one another. Fò gon moun. You have to have someone. Ou byen avè l. That you're friends with. Ou alèz avè l. That you're comfortable with. Ou alèz avè l. That you're comfortable with. Fò gon moun ou byen avè l. There's somebody you need to be friend with. Ou alèz avè l. That you're comfortable enough with. Epi ki ka egzòte w. Who can exhort you. Ou ka egzòte l, li ka egzòte w. You could exhort them and they can Li ka di w yon bagay pou do vice versa. They could say something to you and you listen to them. Ou ka di l yon bagay pou l tande. And you can say something to them. Si w ap viv, If you're living, pa gon grenn moun. There's not a single person. Jou w t ap kòmanse ap deraye. That the day that you start to derail, Moun ki renmen w. The persons who love you, Pou moun ki renmen w. For those who love you, Ka al kote moun sa. To go to that person. Pou l di si moun sa pale, If that person speaks l ap ban m yon bourad. That you will get a smack. Si moun sa pa egziste nan lavi w, If that person does not exist in your life, ou se yon moun lavi w fini. You're a person whose life is over. Jou w tonbe nan yon katastwòf, The day you fall into a catastrophe, ou p ap gen pèsonn pou mete w deyò. You will have nobody to take you out. Labib di konsa, exhortez-vous les uns les autres. Because the Bible says, exhort one another. Pou w pa pran dans la séduction. So you do not fall into deceitfulness. Li pa di pou w pa pran dans le péché, non. He didn't say don't fall into sin. Li di pou w pa pran dans la séduction. So you do not buy into the deceitfulness du péché. Of sin. Ou konn sa séduction vle di? Do you know what deceitfulness means? Séduction siyifi Deceitfulness means se yon moun de tanzantan k ap rale w sou li. Is somebody from time to time is drawing you to him. San w pa wè. Without you knowing. Séduction siyifi yon moun ap sedwi w. Deceitfulness means somebody is deceiving you. They're drawing you into them without you being aware. Donk se kankou yon jèn fi, It's like a young woman yon jèn gason or a vini, young man comes de to her tanzantan, from time to time. L ap fè l ti konpliman, He's l ap di ti complimenting her. pawòl, He's saying nice words. Epi l ap rale moun nan, l ap rale moun nan, l ap rale moun nan. And he's drawing her, drawing her. Epi se yon jou ou gade w twouve w nan yon chanm otèl. And one day you find yourself in a hotel room. Ou pa konnen sa k te mete w la. You don't know how you got there. Men w pa konn ki lè w al la, paske sa You don't know how you got there. That's called, sa rele sediksyon. It's called deceitfulness. E anpil fwa, And oftentimes, tande sa wi. Listen to this. Lorsque le péché ap sedwi w, When sin seduces you, la séduction, the deceitfulness, anpil fwa se lòt moun ki wè l, oftentimes many other people who see it, se pa ou menm ki wè l. And you're not the one who sees it. Peche gen dwa ap sedwi w. Sin might be seducing you, Men ou pa wè. But you can't see it. Abitid. The habit Mache priye. Of walking and praying, Rete nan mwen. It still remained with me. Sa vle di si m pa t jwenn zanmi sa, That means if I did not meet that friend, olye se abitid marche de prière ki te ka rete nan mwen. Instead of retaining the walking and praying that 30 ans stayed with plus me, tard, 30 years later, li te kapab yon abitid bwè ki rete nan mwen. It could have been a habit of drinking that stayed with me. Lè konsa m t ap yon lòt kote nan lavi. By then, I would have been another place in life. M pa t ap mennen yon vi pastoral, I would not have a life of pastoral ministry, pwobableman. Probably. Sante m t ap gentan fin dejenere. Probably my health would have degenerated. Pwobableman m te gen dwa gen tout kalite de lòt pwoblèm. I may have had many other types of problems. Men il a fallu, men But nan moman an, at the time, pou mwen se te yon bòn ide. For me, it was a good idea. Pou mwen se pa t yon bagay ki si grav. For me, it wasn't that bad. Sa vle di m te pran dans la séduction du péché. That means I bought into the M ap seduction of fè yon sin. erè grav. I was committing a hideous sin. Nan tan sa, In that day, m t ap fè yon erè grav. I would have done a bad sin. Men m pa rann mwen kont ke l te grav. But I wasn't aware that it was bad. Il a fallu yon zanmi ki di m, ou wè wout sa w pran? It took a friend that says, "You see the path you're on? Li p ap bon pou ou. It won't be good for you." Fò w gen zanmi sa yo nan lavi. You need to have those friends in life. Fò gen moun ki viv de katastwòf ke yo pa t bezwen viv. There are people that suffer catastrophe they didn't have to go through. Gen moun ki tonbe nan tchouboum yo pa t bezwen tonbe ladan. There are people who fall into deep trouble they didn't even have to go through. Gen moun lavi yo gaspiye, l pa t bezwen gaspiye. Some people's lives are wasted. It didn't even have to be wasted. Men pa gen grenn moun But there's not a single person ki ka ba yon bon konsèy who could give them a good advice pou yo tande. For them to listen to. Donk jodi a, So today, ke Bondye ede w. May God help you. Menm jan Jezi Just like Jesus, te genyen Pyè, he had Peter, Jak James, e Jan and John dans sa vie. In his life. Ke Bondye ba w dè Pyè, May God give you Peters, dè Jak, James, dè Jan nan lavi. and Johns in life. Moun ki ka ba w yon bon konsèy. Those who could give you good advice. Moun ki ka egzòte w. Those who could exhort you. Moun ki ka priye pou ou. Those who could pray with you. Moun lè w santi konsyans ou lou. Those when you feel your conscience is heavy, you can feel comfortable enough to talk to. Pou w ka mache dans le bon chemin. For you to walk in the right path. Ke Bondye beni w abondamman. May God bless you abundantly. Soyez bénis. Be blessed. Au nom de Jésus. In the name of Jesus.